Bonjou, bonjou, e fanmi yo, kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Nou espere ke tout bagay byen. Jodi a nou pote pou ou 5 fòs ame ki pi pwisan nan mond lan. Donk, avan menm ke nou antre nan detay yo, n ap mande w pou fè yon sèvis e abòne avèk kanal la, enskri avèk nou, aktive siy notifikasyon yo, yon fason lè genyen nouvo videyo ki soti pou nou tout ka rete enfòme. Donk, san nou pa pran twòp tan, n ap antre nan detay yo. E premye fòs ame ki pi pwisan nan mond lan, donk san dout nou konnen deja se Lèzetazini k ap domine pou yon bon bout tan nan mond lan. Donk, e nou sèlman pote e bidjè pou, donk, bidjè e lame sa se 750 milya de dola. Donk, e dezyèm peyi k ap domine e klasman sa, nou konnen deja se Larisi, donk, ki gen yon bidjè e pou fòs ame li a ki se 48 milya de dola. Donk, peyi ki vini an twazyèm pozisyon nan klasman sa, donk se Lachin ki gen yon bidjè de 237 milya de dola pou fòs ame li a. Lòt peyi ki vini an katriyèm pozisyon nan klasman sa a, se End, donk ki gen yon bidjè de 61 milya de dola pou fòs ame li a. Donk, san nou pa p antre nan twòp twòp detay, nou sonje te gen yon ti afwontman antre ame chinwa e ame endyen, donk kote sòlda nan ame endyen yo te pèdi kèk sòlda. Donk nou pa p antre nan twòp detay, jodi a se klasman 5 peyi ki gen pi gwo fòs ame e ki nan tèt klasman mondyal. Donk, an senkyèm pozisyon, nou gen le Japon ki vrèman pwogrese, donk ki an senkyèm pozisyon, donk bidjè pou lame japonèz lan, donk se 49 milya de dola. Donk se anpil lajan. Donk nou konnen moun sa yo menm yo vrèman ap panse avèk peyi, ap panse avèk pèp, yon fason pou pwoteje pèp yo. Donk se la nou rete avè w pou jodi a. Donk yon lòt fwa ankò, abòne avèk kanal la. E envite fanmi w, zanmi w fè pati kanal la, epi aktive siy notifikasyon yo pou nou kapab rete enfòme a chak fwa yon nouvo videyo sòti.